leve danse. Danse. Alelouya. Leve danse. Li te konn danse, oh. Se te yon gran. Li te leve danse. David, fè mwen nan danse non, fè mwen nan danse. Li te leve danse. David, se te yon gran. Ki te konn danse anpil. Pandan nou sot nan misyon, fòk nou leve danse. Alelouya. Alò nou sot nan misyon. Alò nou sot nan misyon. Fout chante a, fout chante. Alò nou. Pa menm mòd a misye non. Se li menm pa konnen chante a. Donk mwen nou toule de pa konnen chante a. Non, misye ki pa konnen chante a. Misye pa konnen chante a. Ki konnen chante. Tankou se moun ki sot nan plaj. Mwen misye m pa renmen mòd a misye a tout jounen ap minimize moun. Se ton nèg ki sot nan misyon an. An sof ou pa fè sa, paske ou fout sot bay Satan anba. Ou sot bay Satan dyablèt nan bouda l. Wi, bout pantalon an, wi. Non, men, Non, calme-toi, calme-toi. Pa fache pou nenpòt bagay. Lè fin an, se laverite li pale. Gade bout pantalon la, tankou se foutbòl w ap jwe. Tankou se nan plaj, nan plaj, nan plaj. Ou chaje pantalon. Ou gen nenpòt 3 pantalon lakay la. Si tèlman ou chaje pantalon. Wi, li pa pran bout pantalon plaj. Sa vle di, e kote nou t ale a, te gen plaj. M pa te wè ou. Epi tou. Ann nou chante, ann nou chante. David se te yon gran. Ki te leve danse. David se te yon gran. Ki te leve danse. David se te. Ki te leve danse. Amen. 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 Fout di amen. Amen. Fout di amen. Fout di amen. Fout di amen. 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 Se sa ki fè m fout mete nou deyò a tankou se de ti esklav. Pou nou ede m ba Letènèl levanjil la. Amen. Se sa m ap di nou. Amen. Se pa fout amen pou di. Se pa fout amen. Tann. Tann. Men sa m ap di nou. Fò nou bay levanjil la. Amen. Paske, m fout di w pa di amen. Ok, m tande, tonton. Fout koute sa m ap di. Se pa di amen. Fout pe la. Fò nou bay levanjil la, ke Jezi sèl merite. Amen. Nou pral kòmanse pibliye levanjil la nan zòn nan. Amen. Ok, n ap ba yo levanjil la san gade dèyè. San gade dèyè. San gade. San Glwa. Glwa, alelouya. Amen. Glwa o Senyè. Jezi. Glwa o Senyè. Amen. Alelouya. Jezi. Amen. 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 Frè m ak sè m yo. Frè m ak sè m yo. Amen. Frè m ak sè m yo. Jezi renmen nou. Frè m ak sè m yo. Jezi renmen nou. Se pou nou aksepte Jezi. Ak tout kè nou. Se pou nou aksepte Jezi. Ak sovè pèsonèl nou. Se pou nou aksepte Jezi. Kè nou. Lapè Bondye avè nou. Amen. Lapè Bondye avè nou. Fout di amen. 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 Fout di amen. Amen. Se pou nou aksepte Jezi. Amen. Se pou nou aksepte Jezi. Amen. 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 Ke Bondye beni. Ke Bondye beni. Amen. Tout moun ki nan katye a. Amen. Paske se Bondye. Tout moun ki nan katye a, Bondye beni nou. Amen. Amen. Ke lapè Bondye avèk nou. Amen. Amen. Ke gras la beni nou. Amen. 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 E kòm nou deja prèske rive lakay la, nou konnen nou te fè 3 jou misyon. E pa vre? Wi. Ou Lili se bouti fle ou ta ye, ou pa ke bouti. Nou manje pase nou ki fè nan misyon nan fè mwen. E pa se nan ti fè konsa yo ba nou. Non, men vre, m konnen se nan kwit m konn ba nou manje. Non, m te di misye, m te di misye m p ap manje nan ti kivèt. E pa, li pran ti kivèt. Atè, atè. M di misye nan bòl m ap manje a, se kivèt pou yo bay misye. Men se apre sa pa fè sa ankò tande. Mwen ki te di misye. Pa fè sa. Nou mache dèyè m. Men nan misyon, pou se jan de bagay sa yo, non. Se pou nou tann yo ba nou. Nou afre twòp. Wi, mesye. M pa nan bagay sa, papa. Wi, nou pa fè sa ankò. Enben, vye bèf yo te nan raje a. Sa pa vle di si m pastè, m pa ka gade yon bèf. Vye bèf yo, ou konnen. Fò nou gade ti bèf a nou. E, Bridji, w a ki ann sou? N ap chache vye bèf yo. Nou pa bezwen ale, m ap prale kote dyak Niki a. Nou pa bezwen ale ak m paske ou konnen te gen mwasyon legliz la. Ah, kòb yo vre, kòb yo. Wi, m pa te ka pa, m pa te ka pa e fè misyon an. Nou konnen timoun an m yo. Nou abitye ak tonton an nou, nou konnen li mache sou zòd a Bondye. Bondye voye m fè misyon an, se vre mwasyon an te rive, M oblije, m oblije men fè misyon an, se sa m kite mwasyon an sou kot dyak Neke a. A vle di la, m ap tcheke l. pou ban m tout done yo, pi li ka di m konsa, konbyen anvlòp li ranmase, paske mwen, m konnen kantite moun ki gen nan legliz la. Nèg la nan pòt sa yo, papa. Isi a gen vòlò twòp. Ih, mwen tankou yon dyak, yo ka konnen. E ou gen anpil kòb. E sitou sa Bayòt li menm lan. Misye pa janm, yon jou menm, tout jounen, vòlè lajan dim yo, vòlè lajan ofrann yo. Mwen ki dyak m ap fonksyone tout jounen, tout lannwit. Se mwen ki nan bagay mizik, mwen ki nan ranje son, tout bagay nèt. Se mwen k ap motive legliz. Epi li menm, y ap manje, y ap gra. Men y ale nan misyon, m konnen la, m pral tou fè sotan m la tou. M wè konbyen anvlòp m gen la, konbyen dyaspora ki voye anvlòp. M wè 1, 2, 3. Ok, chak gen 500 dola ladan. Bon, m wè konbyen m pral ba Tabaot. M ap ba Tabaot. Ah, m ap ba Tabaot youn. M ap bay youn. Dayè, e pa anyen e fake legliz la, men nou bezwen ban legliz la, nou pa ka jwenn. Nou bezwen ban wi, nou pa ka jwenn. Epi tout jounen, pran lajan legliz la, tifle, tifle, vale lajan legliz la. Pa kite yon klou pou legliz la. Epi i pa ka ba w rapò. Anyen. Y ap fonksyone ak i pa ka ba w rapò. Mwen m sezi m wè yon pastè vòlè, yon pastè visye konsa. La m pral wè si m p ap bon sou Tabaot. M pral wè si m p ap bon sou li. Nan 3 anvlòp sa yo, dyaspora yo te voye a, pou m wè si m p ap bon sou li. M wè fè anlè, anba. Ah, lide m di m fè anba, m ap fè anba pito. Lè w sot nan misyon, e ou fin bay levanjil la, e se Eklezyas ki di sa. Li di yon tan pou chak bagay. Sa vle di la, m fin bay levanjil la, m te kite mwason an sou kont dyak Nikè. Sa vle di la, fò m ede a, e lajan anvlòp yo, fò m ede a anvlòp yo, bagay sa yo, paske mwen m konnen kantite dyaspora ki gen legliz la, e m konnen kantite kòb yo ka bay. Woy! Se pa dyak Nikè sa k ap vini. O, jan m te bezwen. O, mèsi Seyè. Jan m te bezwen. Mwen fè floke m tout lajan ke m gen. Gon jan pou abiye, gon jan pou ye. Ou pa ka ap mache sal. Hey! E pa pastè Tabaot sa? Ebyen se mwen dyak Nikè. Hey, men Tabaot. Men Tabaot. Se mwen dyak Nikè. Se fè misyon. Ou konnen mwen travay pou Letènèl. E di m non, kòman mwason an ye? Kòman li te pase? Tout bagay te byen pase, pastè. Byen pase, byen pase. Byen, byen pase. Gen ofrann. O, anpil ofrann. Gen anvlòp. Anvlòp la pa. Dyaspora yo voye lajan. Yo voye kòb. A, yo voye. Yo voye kòb. Ebyen, an nou fè yon ti chita pou nou fè règleman non. An nou fè yon ti chita la. An nou ka fè yon ti chita, monchè. Gen anvlòp. E kòman? E frè Filandye te voye ofrann ay? Ou konnen, frè Filandye, ou konnen li te vann piten la nan dyab, li ede legliz la. Ou konnen li pa ka pa voye. Se moun ki sa vle anndan legliz. Se moun k ap chache mwayen pou yo gen lajan, pou yo kapab ede legliz. Bravo, frè Filandye. Frè Dyesimèt menm te vole yon kabrit. O, Dyesimèt vole kabrit. Li pote lajan legliz la. Li pote, men yo pa mare. Yo pa gentan bare. Mèsi Letènèl, li pa kite yo bare l mèt. Yo pa gentan bare. E, Sanpè yo. Sanpè yo. Wi, nèg sa yo te bay ofrann. E, Anriyèt, Anriyèt, ake tout mare. M konnen moun sa yo, yo pa bay anpil ofrann, non. Non. Yo pa bay anpil ofrann. Yo, yo, mezanmi. 10 goud. Adje, adje, adje. 10 goud. An palan de sa, eben, si yo nan men non, ban m yo. Ban m yo, pou m fè règleman. Pastè Tabaot, ou kòmanse gate san m la wi, pastè. Pas. Ranje w wi, kenbe standò w. Ey! Kenbe standò w pou mwen, pas. Pa fout kwè. M ka gaye sou ou la. Kòman w gaye sou mwen? Ye la, e pa tout an sa. Ey, pa fout kwè. Jan w wè m dosil la, w ap manje lajan legliz la tout jounen. Sèt fwa si li, lajan mwason sa, se pou mwen ye. M pa ba w li. Enben, lè legliz la t ap fè konde a, genlè se ou ki te la ka ba w kò ti Sandro pou te plante bèf la. M ta dakò, m ta dakò, byen ke se pa mwen ki te pran pwen an. M ta dakò. Enben, se mwen ki bay tèt a mwen gaz wi, pou legliz la m gen anpil moun, pi gen dyaspora, tout bagay sa yo. E mwen si dyab la ta atake, li pa pran m tou? Li pa pran m tou? Kòman pou m pran la? Monchè, bon, antoulèka, antoulèka, pas, pas, antoulèka, pou m pa nan pale anpil ansanm ak ou, pas, m ap ba w de anvlòp. Twa ye. Twa ye, m ap ba w de. Ou ban m tout. Ba w tout. Bon. Si m ap met yon ti dola pou ou. Twouve w te twouve, youn m ap ba w. Men kenbe sa an men w. Rete. Rete. Ou wè m ap demisyone ak djòb la. Ou pi fout manje, tande. Sa m kenbe. Ou pi fout manje. Sa m kenbe. Ti bèf sa. Ok, ou mèt ban m de anvlòp la. Non, youn, youn, youn m ap ba w. Ay, m ap fout fè fò ak m, tande. Sa m fè karate sou ou la, wi. Ay, ay, m ka fè de kout karate. Ay, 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 ay. Non, m ka fè de kout karate sou ou la, wi. E pa pastè m travay, an. Se pa. Anmwey, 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 Enben, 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 jwenn yon ti bagay non. Jwenn yon ti bagay non. Ou konnen m fè taekwondo, ou konnen m fè Chicago. Ok, ok. Ou konnen m fè la. Ok, ok. M ka fè tou, tou. M ka retrase m, wi. M ka retrase. Ok. Li fout fè m nève, wi. Lè w pa kwè kesyon. M goumen twòp. Ban m ba w vye bibò. Etienne D'Haïti yo la. Paske, lè vini. Men vye bibò pa. An palan de sa, an nou jere bagay la. Konbyen w ap ban m, konbyen w ap ban m? Ki te anvlòp sa? Ou konnen. Bridji a ke Ancho yo talè. M voye yo gade vye bèf la, yo te nan misyon ake m. Fò m ba yo yon bagay. Sa vle di de anvlòp sa yo, yo gentan gen mèt a yo. Sa vle di la, ban m retire sa nan anvlòp sa. Ok. Apre sa, ti rès sa ki rete a, kontwole, kontwole. Kontwole. Ou konnen m pa vòlò. Ah, sanble w ban m 25 goud anplis wi. Enben, enben, sa pou fè? Sa pou fè, Dyaknèt ya? Ou wè 25 goud sa? Ou konnen legliz la bezwen lajan. Ya. Fò nou travay pou nou gen lajan. Se sa. Jwe 25 goud 05 atè pou mwen, tande? Ok, pastè. Pou legliz la kapab avanse. Ok, pastè. 25 goud 05 pou mwen, tande? Ok, pastè. 25 goud 05.